Bondye beni nou, frè m, sè m yo, chak moun ki gen chans pou tande m kounya la. E nou p ap pale de pur la parole la Bib. Nou p ap pale pur de la parole la Bib, men n ap fè yon rale sou peyi nou ki se Ayiti e peyi vwazen nou ki se Repiblik Dominiken. Si n ap byen gade sa m ap montre nou an la, n ap wè se de bagay choz e nòmal kote pèp Repiblik Dominiken e gouvènman an yo met tèt ansanm avèk pèp la pou yo fè peyi yo bèl e pou yo fè bèl otèl. N ap byen gade la, pou yo fè bèl otèl, pou yo fè bèl bagay nan peyi yo. E nou menm ki te pran endepandans anvan yo, anojou nou poko menm nan 2 pousan avanse, alevwa m ta di 3, 4 pousan avanse e nan avansman peyi nou. Nan avansman peyi nou, nou poko menm 2 pousan. Alevwa pou nou ta di nou nan 3, 4 pousan. Men n ap gade Repiblik Dominiken ki se vwazen nou, n ap gade kòman gen bèl bagay k ap fèt. Y ap kopye sou lòt nasyon, Ozetazini, Kanada, an Frans, y ap kopye sou lòt nasyon yo, epi pou yo avanse ansanm. E mwen ou menm frè m sè m yo, sou kiyès nou vle kopye? Sou peyi ki pi mal an Afrik yo? Malgre nou se Afriken, men nou ta e mete tèt nou ansanm. E gen peyi an Afrik yo ki bèl. Nou ta met tèt nou ansanm. Gouvènman, pèp ayisyen, mwen menm avè w, nou youn pa rayi lòt. Hein, nou youn pa rayi lòt. Pa kite rankin antre nan kè nou pou rayi frè w la, pou rayi sè w la, si l gen yon byen pou nou tiye l, pou nou tire l nan men l. Hein, si l ta gen yon kay ou wè ou pou ta genyen l, kay la twò bèl, ou wè ou pou ta genyen l, ou tiye l pou pran l nan men l, pa fè sa. Pa fè sa tande. An nou renmen youn a yon lòt. An nou ede youn avanse. Sa k pa genyen an, an nou ba l de ide pou l chache genyen l. Ok, an nou ba l de ide pou l chache genyen l, ok. Ke Bondye beni nou, ke Bondye akonpanye nou, frè m, sè m yo. Ke gras Bondye pran kontwòl lavi nou.